Èske kantite dlo ke yo pran an, li ekivalan, li egal a kantite dlo ke nou menm nou pran? Men la ke nou wè ke rivyè a li menm se dirèkteman anndan teritwa pa nou an, ki se Repiblik Dayiti li pase. Gade, m ap ba w, li te mèt pa pase dirèkteman anndan teritwa nou an. Ou wè priz lan? Nou gen dwa pran priz lan tou pre pon an. Kote ke li fè fwontyè a menm ant Ayiti Repiblik Dominikèn, li t ap legal pou nou. Paske se bò kote pa nou, e trete a di ke nou ka itilize dlo a. Depi ke nou pa fè yon itilizasyon domajab, depi nou pa fè yon itilizasyon ki pa ekitab. Si l ta va pa ekitab, se si ke w ta wè ke Ayiti fè 8 priz, 20 priz, e ke pandan ke Ayiti fè yo a, Ayiti vin fè ke Dominikani pa twouve dlo pou l pran. Men gade, yo pran dlo a anvan nou. Nou se pou la premyè fwa ke nou pral pran yon priz. Alò se pou m di w ke se pa menm pa rapò a kote l fèt nan. Li te fè se te plènman anndan teritwa nou, li te fè se te dirèkteman sur la frontière, c'est un droit que nous avons. À votre avis, Doktè Misme, pou ki rezon tout pale anpil sa yo bò kote la Repiblik Dominikèn, tout opozisyon sa yo, depi sou la prezidans de Jovenel Moïse, yo te kòmanse ap opoze, e jis jounen jodi an, malgre se peyizan yo ki avèk men yo, ki genyen veleyite pou yo kontinye avèk kanal irigasyon sa, men y ap fè tout sa k depann de yo pou yo kapab stope l. Mwen, m panse ke nou gen fas a yon Leta ki pa janm pran responsablite l. Paske lè yo di itilizasyon ekitab, Ayiti pa t janm dwe kite tout priz sa yo fèt lòt bò a. Paske anvan ke yo fè yon ouvraj bò kote pa yo, yo te gen yon devwa denfòmasyon pou yo di nou ke men kisa y ap pran, pou n gade ke kantite dlo y ap pran an, se pou kantite dlo k ap anpeche mwen menm devlopman bò lakay mwen. Sa vin fè ke nou sipoze ta gen sa k rele yon Leta ki responsab, yon Leta k ka poze kesyon. M ap ba w, an matyè de ekite, Dominiken yo gen dwa pou yo ta poze kesyon, pou yo ta di ki debi dlo a n ap pran, èske nou p ap devye dlo a? Men èske w konnen ke avèk anbasadè Smith Augustin, te gen yon grann reyinyon ki te fèt an me 2021, se mwen ki te konsiltan pou sa, nou genyen yon kominike konjwen ant Ayiti Repiblik Dominikèn ke komisyon miks lan fèt. Prezidan komisyon miks di kote dominiken, di kote ayisyen, yo di ke travay sa se pa yon devyasyon masak. Se pa yon devyasyon masak ye, se yon priz li ye, Ayiti gen dwa. C'est un droit d'Haïti. Èske sa ta vle di se yon batay o pwennvi agrikilti, kòm vant nou depann de la Repiblik Dominikèn, pwodui yo genyen twazyèm vèsyon, ou kapab di konsa y ap, se Ayiti yo dekoule yo, y ap maksimize pwofi, gen anpil deviz k ap sòti Ayiti al anrichi la Repiblik Dominikèn. Èske batay la se yon batay ekonomik ke li ye e ki fè ke yo kanpe nan jan sa yo kanpe? Wi, men m panse sa. Men avan tou, se yon batay diplomatik. Nou sipoze gen yon Leta ki responsab avèk yon diplomasi pou ki mete les points sur les i. Kijan pou konprann ke yon Eta ka di yon lòt Eta, m mete w an demè, fò w fèmen yon bagay w ap fè lakay ou? Ça ne doit pas se faire. Èske lè yo t ap pran 11 priz sa a, yo pa t pran, yo te fè yon Yo te fè yon rankont antre les deux pays. Non. Se inilateralman yo te pran. Inilateralman. E se sa ke Aroldo Alfonso Dia di nan ouvraj ke nan atik syantifik ke li ekri sou rivyè Masak. Nou va la gade nan liv mwen an, kote ke li denonse sa. Paske 11 priz yo a redwi Masak. E yon lòt bagay ke m bezwen di tout moun, se ke Masak ou wè la, ke gen de Dominiken ki di ke Masak pran nesans lakay yo. Se pa sa dwa entènasyonal di non. Dwa entènasyonal di, li pa pran nesans lakay ou, men imedyatman ke li vin tounen yon kou dlo transfwontalye, se pou tou de moun li ye. Epi gen yon lòt bagay pou nou di tou. Mwen menm nan etid m fè, se ke Masak vin gwosi akoz de plizyè gwo rivyè ki se an Ayiti yo pran nesans. P ap gen Masak jan w wè l ye la san Jan de Nant. Pa gen Masak jan w wè l ye a san larivyè Bèna di kote de Kapoti. E nou vin gen Lamatri, nou vin gen lòt larivyè, Djasa ki vin fè Masak vin pi gwo. Alò ou pa ka di ke dlo a se pou ou l ye, paske nou menm tou, nou gen anpil gwo larivyè ki pèmèt Masak gwosi jan l ye la. Imajine w ke Ayiti ta va bouche larivyè Bèna Kapoti. Nou ta va bouche Jan de Nant. Pa gen Masak ankò. Masak se yon kou dlo pataje, se sa k rele yon resous ki pou de pèp yo e nou dwe pataje l de manyè ekitab e Dominiken yo dwe konprann sa. Men pou yo konprann sa, il faut un État sérieux, il faut une diplomatie sérieuse, fò gen moun ki defann peyi a tout bon pou ki di konsa ke atansyon, nous sommes dans notre bon droit. Mwen m ka di nou sa, par rapport à cette prise, mwen menm ki fè dwa entènasyonal, Haïti est dans son bon droit.